Bonjou fanatik mwen yo, bonswa, sa depan de lè n gade videyo a. Men yon sipè videyo m pote pou nou jodi a. Nou konprann? Se ki kòman ke w gen kont TikTok ou, kòb ou pa ka pran, mwen menm ka ede nou. Sa k fè sa mwen menm, m pot bon enfòmasyon ba nou, ou konprann? M panse ke m pral montre nou. M panse anpil moun pa konn sa sa ye. Ou konprann? Men ni. Ou menm ki poko gen kont TikTok, al kreye l, ou konprann? Kreye kont TikTok ou. Epi lè w kòmanse fè kòb epi, ou pa gen pwoblèm, m pral met nimewo telefòn mwen la tou. Epi w a ekri m pou plis enfòmasyon. M panse anpil moun ka konn sa sa ye. Ou konprann? Sa ka vle di nenpòt kote w antre ou ka pran kòb. M Ayiti, m ka pran kòb sou li. Annik antre l, epi m met modpas mwen. Ou konprann? Ebyen, pa bliye abòne a chanèl la pou w pa rate okenn lòt bèl videyo k ap vini. Ou konprann? M di nou sa deja, pataje videyo a ba yon lòt zanmi w, ba yon fanmi w. Ebyen, m ap tounen pou m montre w ki kòman n ap fè sa. Epi tou, m pral fè yon videyo sou kont mwen pou m montre w se pa nan djòlè m ye, ok? M pa nan djòlè. M pa nan tout tèt ou, ok? M pa nan djòlè, m pral fè yon videyo sou kont PayPal mwen pou m montre w se pa nan djòlè m ye. Ebyen, m ap tounen pou m montre w paj PayPal mwen. Bon, fanatik mwen yo, ann swiv avè m, m pral sou paj mwen la, sa sou ekran telefòn mwen m ye la, m pral chèche PayPal. Ok, sa e kont pa m lan. Pou nou wè, se pa nan djòlè m ye, ok. M pral met modpas mwen la, m pap kite moun wè l, modpas mwen. Ok. Kounye a nou pral sou paj mwen an, nou pral wè. Mwen m pa nan djòlè, ok. Pa bliye abòne a chanèl la pou pa rate lòt bèl videyo k ap vini yo. Ok. Moun TikTok mwen yo, pou plis enfòmasyon, ale ekri Watson bon enfòmasyon sou YouTube. Ok. Sa e kont mwen pa m lan sa, a e kont pa m lan sa. Ebyen, se videyo sa m te pot pou nou. N a kontre ankò nan yon lòt videyo. Pataje videyo a ba yon zanmi w, ba yon fanmi w.